Si rèv ou se rive nan peyi Etazini pa lanmè, se pou ou konnen ke se yon desizyon ki ka fè ou pèdi lavi ou epi ki san espwa. Fwontyè Etazini yo vin pi ranfòse kounye a pase tout tan. Si ou antre Ozetazini ilegalman, y ap kenbe ou, y ap arete ou, epi yo pral voye ou retounen nan peyi Ayiti. Vwayaj la pa sèlman ilegal, men li trè danjere tou. Moun yo peye dè milye dola bay raketè ki souvan abandone imigran yo sou zile ki pa abite, kote ki pa gen manje, ki pa gen dlo, oswa okenn fason pou chape. Ak sekirite ki ogmante nan fwontyè Etazini an, raketè yo pa kapab respekte pwomès yo sou lanmè a. Pasaj divan an ka pran 20 a 30 jou pou travèse. Epi lè tan an ka sanble kalm nan kòmansman, li ka vin trè danjere san avètisman. Anpil moun pa siviv nan vwayaj la. Menm si nan yon fason kèlkonk ou ta rive sou rivaj peyi Etazini an kanmenm, yo pral arete ou epi voye ou retounen dirèkteman ann Ayiti. Vwayaj sa a p ap reyisi. Ou pral pèdi lajan ou, ou ka pèdi lavi ou. Reflechi anpil, pwoteje avni ou, pa riske tout bagay ou genyen akoz yon manti.